Kisa ki ma frè? Ah, depi talè la m pou kò m poze nan street, pa gen okenn ki ban m check. M ap pale pou kò m la, ya gen. Bon, konnen m pa ka pa ba w check yo, di m sa k regle. Ah, ou konnen nèg poze mwen, ah, sa ki papa. Poze m. Ah, mwen m pou kò m la, moun yo anlè a, mwen poze m la, m kanpe devan wòt la, m p ap fè anyen. Ah bon, ah, men nou wè nan street men. Ah, m pa sou street la non, apa, m poze m la toujou, ann baze, ann kanpe, ann pale. Ya, pa gen pwoblèm, men, di m sa k regle. Ah, nèg poze w konnen. Ap pase drip, ap konyen pou zen. Ti sa tèlman renmen pale, men. Ah, ou oblije pa ou ta vle. Se sa ye. Klè. Ayiti a tèlman fini ansanm ak fini, tout moun k ap viv ladan l fini. E lakwizin, gade menm lafimen ou pa wè ladan l. M gen de ti vòlè m byen avè yo, vòlè sa yo bon. Anyen serye yo p ap regle. Epi tou mwen lakay nèg yo, ay kèk bagay ka manman yo. A pase pwoblèm m depi maten m pa bon menm non. M pa bon menm menm kounye a non. Eh! Vant m se tchou! Pa bay pou vòlò. Isit pa gen anyen menm menm menm. Ti ba kabrit pou ay vann li kounye a fò gen papye. Ay! M ay di yon bagay kanmenm. Oh, Tòg! Yo, ak byen mesye. Ah, bonjou, mon nèg pa sou anyen non. E pa fanmi yo, gen lè pa la. Ah, konnen, yo anlè a, yo anlè a, yo anlè a, baze m la, nèg pa sou anyen. Manje, anyen menm, menm, blanch, blanch. Mase, bouch pa bat menm non mesye. M street menm, pa anyen m ka fè, m ban nou baz pou nou pa manje. Ah non, pèdi tan, m wè si granmoun yo pa bon bagay menm. Pa san lè a, papa. Poze nou la. Yeah. Kote nou? Genlè pa gen moun la. Vwala. Ay manje, ay. Ay, mesye. Bon, lòt fwa, papa. Ok. Dakò, frè. N ap fè, papa. Ban m baz, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Mwen se si te gon manje la, misye k ap vini. Ah. Sa fè 3 jou depi m pran telefòn. 3 jou m pran telefòn a patnè m. Mwen poko jwenn moun pou m vann. M pral nan baz la la. Menm yo m pral vann telefòn nan. Konn sa m ap fè ankò. M ap chanje vye pòch la. Jete sa. Ou gen papa nan moman la m raz wi men. Kòman w raz la menm? Pa konn tande raz men madanm mwen m pa tande m pa ou konnen m renmen bouzen m renmen pale ba depi lè jou m pa janm konekte non frè. Oh e telefòn ou menm? Ah depi menm jou m t ap pale a vòlè Jason te fin ban m baz la moute m moute m bay telefòn m pa se timoun matant mwen yo sa k fè sa k pase se jete yo jete se tonbe l tonbe m pa janm wè telefòn. Ah men m p ap ba w manti paske mon frè m pa t antre anndan menm non men a di malgre w konnen ki nèg m ye. Aye di w fè m konfyans yon fason, si m gen m kou moun, m pa wè a m pral. Sa, sa ka koz yo konnen. Ok. Gade, mwen fò m gen kòb m brase. M raz raz frè. W ap gen, w ap gen yon raz konsa menm. Sa pa janm pa raz menm, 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 menm. Ap gen mesye. Konnen frè m nan moman konnen mwen renmen chat m pa depi lòt jou m pa janm konekte frè m depi lè w fin sot lakay lan. Ah monchè bon m goute telefòn wap pale menm. Wi m raz. M gon mèb nèg Sendomeng lap sòti. Yo voye foto a banm la rezon k fè m poko ka m poko ka montre w li la m pa gen telefòn sou mwen. Yo voye foto l banm la man. Ou fòm bò baz menm. Nenpòt nan nou 2 a kap achte l la m pa gen pwoblèm non. Shit! Epi m pa gon goud la non men. Nan moman m raz raz m pa gon goud, on goud. Si w se jere w ka jere m w ap jere m paske e pa dènye w ka jere m. Men mwen m pa gon goud menm. M pa konn si pou misye men si m gen m ap prete misye. M pa konnen. Monchè w a menm 150 dola menm sou ou menm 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 afè. A ou konn tande m pa gon goud. Bon telefòn wi frè m. Raz raz raz. Yo m pa gon. Bon telefòn wi papa, 2 kamera nan do li pa iPhone non bon telefòn ki gen 2 kamera nan do l. Pa e premye telefòn ou te konn gen deja o. E m telefòn sa. Telefòn sa t ap enpòtan pou ou. Wè, m gen foto l, se kenbe m pa ka, m pa ka. Ou konn sa m ap fè la? Si w gen yon mèt ban m kenbe 100 dola. E telefòn nan m pral dèyè l pita. Yeah. M pral dèyè telefòn nan pita, ben telefòn sa yo baz. Li plis se nan nwit pou m ba w li, paske baz sa nan lè m ap gentan vini, li p ap lajounen konsa m pa ka ba w li. Men sa m ap fè bro, kòm manmi m gon kòb nan men m la, e ban m kenbe. Fò m ta fon jan. M ap prete 50 dola ba w la. Bon m di w menm aswè a m ap ba w telefòn nan monchè. Telefòn nan gentan vini sot Sendomeng. Ou konnen mwen m pa ka itilize touch san m konn nan bagay sa mwen menm. Se nou menm bagay mwen menm depi man jan m manje kote m jwenn manje se la m wè lakay ou m manje, lakay nou m manje ou konprann. Ebyen m pa vle w blaze m ap jere w. Non monchè m bay la. Antre nou. Telefòn nan ap enpòtan nan baz la menm. Ban m 50, ban m 50 ankò, met 50 ankò. Ok, m konte sou ou. Nou konte sou ou, G, pa blo nou non. Wi, wi, G. M konn fè fake avè nou mesye. Wè, wè, aswè a m ap tann ou. Alèz menn. Frè m, e, ou mèt al tann mwen anwo dal la, pita la m ap tou pote telefòn nan. Senpleman, m ap vin avèk yon tòchon, paske telefòn sa m fèk voye l ban m. Si ou gitay nan bagay ansanm avèl, y ap gentan. Pou moun pa wè. Pou moun pa wè. Ou sou men w! Vòlè sa sou men! Epi mèsi tande! Dakò papa. Ok. Pa gen pwoblèm. Yo, mwen alèz la. Pa gen telefòn. Mwen alèz la. Mwen fonksyone. Fò prete m tou, A fra kouz, a fò mwen. A pa gen pwoblèm.